Donk, ann rele sou kò nou. Lè w pral travay, ale avèk yon rad. Pandan w ap travay la, mete yon lòt rad. E rad ou fin travay lan, pa monte machin ansanm avèk li pou al lakay ou, zanmi m. Menm lè w te ret pre, menm lè w te yon minit a lakay ou, depi w ap pran machin, zanmi m, pa monte machin nan avèk rad ou sot travay lan, ki plen suè ladan l, pa monte machin nan avèk li. Ou konn wè nèg lan li menm, li fin travay nan konstriksyon an, li benyen wi, li mete menm rad sal, menm rad li sot travay la. Se pa bon mezanmi. Ann fè de bagay pou n gen respè. Y en a dèfwa se mank de konpreyansyon sa yo. Se fason n ap afiche e se konpòteman n ap afiche yo. Se fason n ap viv lan ki fè yo pran tout Ayisyen yo lage nan menm panye. Non li pa bon konsa. Ok, fason ke n ap viv lan, fason ke nou konpòte nou an, li pa bon ditou. Se di, fòk nou konprann ke bagay lan, li pa kab ale konsa. Donk, gon jan pou n ye, gon konpòteman pou nou afiche, mes chers amis. Ok? Fòk nou e konpòte nou byen. Mete bèl ti rad sou nou, fi yo. Mesye yo k ap fè gwo cheve, k ap kite gwo cheve, achte pwodui. E m ap tou di nou la, mwen gen Charmy Hair Care pou vann. Ok? Mwen gen pwodui cheve sa, ki se Charmy Hair Care, ki se yon gam de pwodui pou tout moun. Ou menm ki se gason, ou menm ki se fanm, ki bezwen boukle cheve w, ou bezwen fè cheve an grandi, ou bezwen fè l pouse rapid, ou menm ki gen bò tèt kale, rele m, kontakte m pou Charmy Hair Care lan, sa se yon pwodui cheve ke l ye. Donk w ap kite gwo cheve, fè cheve an pwòp. Epi pou n parèt, li wè se yon bagay first class ke l ye, se yon bon bagay, e pa nenpòt kwa. Toujou, mesye, fè kò nou bèl, medam yo fè kò nou bèl. Mete bon pafen sou nou, mete dewodoran sou nou, donk fè kò nou bèl. Ou mèt pa gen lajan depi w santi bon, m di w gen anpil respè. Han, Dominiken renmen moun ki santi bon, li renmen moun ki anfòm. Donk ann mete nou anfòm, ann mete nou pwòp, se te dènye konsèy m t ap pataje ansanm.